konprann, ann fin tande Boulos. Tande l ankò wi, m ap kite nou pou n reflechi a sa. Tande l la. N ap met kòb nou ansanm, epi n ap pran peyi a. Dayè, n ap pral, n ap chase yo, epi n ap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pifò moun nwa yo, epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat, epi pou n vin gen yon peyi a ki klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo, se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Oke? Pou la nou pè. Peyi sa n ap redwi l ansanm. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo. Nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Peyi a se pou nou li ye, dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou n pran kontwòl politik lan tou. E dayè, la politique c'est la force des armes, nou p ap pè pran zam. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan chimè yo ankò, m fè yo al goumen avèk pwòp tèt yo jiskaske nou detwi yo youn apre lòt. Ok. Dayè, moun sa yo, yo pa apatyen a tè Dayiti. Se Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Paske yo menm nenpòt ti malmonnen, nenpòt ti diri yo manje, fal yo plen, se bagay y al fè fè pitit. Konprann sa m di la? Nou pa gen pou nou pè. Dayè batay la se pou nou li ye tou. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Ou konprann sa m di w la a? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou nou goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann? Nenpòt ti kòb ou ba yo, di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon, nan radyo, ou wè yo di l. Bon, fè ti kay pil sou pil nan Petyonvil lan. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. Konprann sa?